Gade pou wè. Men, Retire kò devan a, monchè Junior. Rete kò, rete kò. Poko lanse. Gade chèz la. Bouje pye nou. Men ale. Dale. Ou mèt fonse l. Pa benyen pran anlè a. Kamay k ap fè foto a, m espere w fini. Niki. Ban m pa m nan fè foto. Wi, fè l la, ok. Jodi a, m kontan pou n salye laprès pale ekri televize pa rapò a sitiyasyon ke nou gen nan peyi a. Nou te gen konferans sa pou nou te bay jodi a. Pandan m ap vini an, gen prizonye ki di m fò m pale pou yo. Yo gen anpil anpil tan, yo pa ba yo manje. Se pa aza, yo ba yo yon ti manje pa jou, e se vè 4 è de lapremidi. E yo menm batize manje katrè lan, yon sèl kout kle pase se yon sèl manje ba yo pa jou. E ki manje? Yo di yo pa genyen sa n rele ni savon, ni elektrisite, e ni papye ijyenik. E yo te di n fò nou pale pou yo. Jodi an, lè gen moun ki kontre avèk Leta pou bay prizonye yo manje, n ap mande kote moun ki responsab oubyen ki gen kontra sèvis nitrisyonèl yo. N ap mande tou founisè ki gen kontra pou ba moun sa yo manje, kote kòb ki nan men yo. Nou ba moun sa yo yon semèn pou yo rezoud pwoblèm sa yo, nou konnen yo. Lòt semèn, n ap site non moun sa yo. Lòt bagay nou te vle pale avèk laprès pale ekri televize. M kwè l te enpòtan pou m fè yon rapèl, m ap repete l ankò. Jodi a, pitit Desalin yo, avèk jèn yo sitou, jounal an liy yo, moun ki sou rezo sosyo yo, si laboujwazi, pouvwa, sistèm nan pa vle tande larezon, ap gen yon revolisyon ki fèt nan peyi a. Lontan lontan, te gen monopòl kominikasyon. Jodi a, monopòl la tonbe. Tout moun ka pale, tout koze, e tout koze rive kote pou yo rive. M pa t ka kòmanse konferans sa a pou m pa salye nou, jounal an liy yo, jèn ki sou rezo sosyo yo, kad ki sou rezo sosyo yo, moun geto, peyizan ki sou rezo sosyo yo, m pa t ka kòmanse konferans sa a pou m pa salye nou. Lòt medya ki la tou, gwo medya yo, m salye yo. M vle pale avèk nou maten an pou m ban nou yon bilan vizit nou nan Gonayiv. Tout moun konnen dimanch lan nou te Gonayiv, m kwè ki te 8 novanm. Zanmi mwen Mireille Djekko te akote nou. Nou te reponn a yon envitasyon te fè pou nou nan kad yon fèt mwason ki te genyen Gonayiv. Nou te ale. Men nou te di nou pa pral fè anndan legliz lan sèlman. Nan aprèmidi fò nou pale avèk gran piblik lan. Se sa ke nou t al pran lapawòl douvan gran piblik lan nan Gonayiv. Men m vle enfòme gran piblik lan tou, m retire chapo m pou m salye yo pou kouraj yo, pou detèminasyon yo. Non sèlman te gen lapli, men pou kantite zam tou ki t ap tire. Zam ki t ap tire yo, nou pa endekse moun. E nou te fè yon jan pou n rele lidè nan zòn nan. Mwen menm pèsonèlman, m te rele senatè Latortue. M te di, m pral nan fèt mwason an e m pral pran lapawòl sou plas piblik lan nan Gonayiv e nou ta pral enstale tou yon komisyon pou Pitit Desalin pou travay nan depatman Latibonit lan. Malerezman, se konsa bagay la pase. Men, sa k fè nou kontan, popilasyon an di menm si gen zam, yo p ap fè yon pa, y ap kanpe. Sa s on mesaj ke sistèm nan dwe pran, pouvwa a dwe pran, e klas politik yo tou, avèk tout moun ki mèt sistèm yo, fò yo pran leson pou wè pèp la sou goumen, pèp la detèmine tout bon vre pou yo fè yon viktwa. Nan kad sa a, m tou vin pale avèk nou laprès pa ekri televize sou aktivite 18 novanm. Pèp ayisyen, 18 novanm, nenpòt ki kote nou ye, leve kanpe. 18 novanm sa a, se yon 18 novanm espesyal ki pral pote nou a yon viktwa politik pou n di non a enjerans, pou n di non a tout moun ki pran peyi an otaj yo. E sa k fè, m kwè l te enpòtan pou n di tout moun, 17 oktòb, 17 novanm eskize m, n ap o Kap Ayisyen, nou pral kòmanse nan wonpwen Samari, n ap fè vil Kap Ayisyen pou n al Vètyè nan pye moniman yo. E pandan tout aprèmidi nan 17 lan, pral gen aktivite politik nan vil Kap Ayisyen. Le 18 ankò, mobilizasyon nan vil Kap Ayisyen, se yon desizyon pèp Okap la pran, pèp nan Nò a pran pou yo mobilize. Le 17, gen anpil moun, kanmarad nan Lwès lan, ki pral rann yo Okap Ayisyen. E nou di yo felisitasyon, moun Okap ouvè bra yo ap tann yo. Le 18, pral gen yon gwo manifestasyon ki pral fèt nan kapital lan. Avan m pale de manifestasyon sa a, fò m felisite ouvriye yo. Nou felisite etidyan yo, malgre yo frape yo fò. Fò m felisite moun ki nan geto yo. Fò m felisite klas mwayèn nan k ap soufri, òganizasyon de baz yo ki yo menm bay konferans, nou tande konferans lan ki pran desizyon ki prale dirèk dirèk douvan anbasad amerikèn. Felisitasyon pou nou, m apresye nou pou sa, paske se nou menm ki pou pouse mouvman an pou pèp ayisyen soti nan sa l ye la jodi a. Nou fyè jodi a, lefètke se pa lidè politik tradisyonèl ki lanse mouvman devan anbasad la, men se jèn yo, se etidyan yo, se moun yo rele vanipye nan geto yo, nan katye popilè yo. Se yo! Se yo ki pran desizyon sa a. Se moun ki sou rezo sosyo yo ki pran responsablite yo, paske yo konprann sa k ap fèt lan, ki di yo pral manifeste douvan anbasad amerikèn. Tande byen pèp ayisyen. Manifestasyon sa a pral gen plizyè tèt. Ap gon pati ki soti Channmas, gen gwoup moun k ap soti nan twazyèm nan, gen moun tou k ap soti nan lòt zòn yo ki pral rejwenn nou sou Channmas, nan plas Papa Desalin, nan twazyèm nan kòm di nou ap gen rasanbleman, e nou pral pran Ri Kapwa, nou pral pran Lali, nou pral pran Nazon, nou pral pran wout Ayewopò, nou pral pran tout moun Mayi Gate yo, Simon Pele, genyen Lasalin, ki pral gen yon gwo rasanbleman avan manif lan pati, moun ap rasanble la. Pon Wouj, moun pral rasanble la. Waf Jeremi, Dèlma 2, pral gen rasanbleman pa l, kote ke yo pral monte vin rejwenn nou nan Kafou Ayewopò. Kafou Peyan, Belè, Solino pral rejwenn nou oubyen sou Nazon oubyen nan plas Papa Desalin. Kanapevè, Kafou Fèy, Kafou, tout moun sa yo pral jwenn nou sou plas Papa Desalin. Petyonvil pral desann nan Kafou Ayewopò. Site Solèy pral genyen sa nou rele rasanbleman vè deplase. Yo pral vin rejwenn nou 3 me. E moun Kara 2, moun Dèlma 33, Solino, plas Ti Plas Kazo, Gérald Bataille, yo tout pral reyini nan Kafou Gérald Bataille la. Kafou Fleyo, avan Kafou Rita, yo tout tou, yo pral gen pwen de rasanbleman nan kad gwo manifestasyon sa a. E sèl bagay m ta renmen pale avèk Unibank. Unibank, tande la rezon. Bon, Unibank, nou wè pèp la konprann bagay la. Pa fè tèt di. Dola fin ap bese. Kounye a Unibank kòmanse pou dola l kenbe yo. Li tande Bank Santral di 62 goud pou yon dola. Unibank ki sa l di? Wi, mete 62 goud nan bank lan. Lè w al achte nan men l, li di w se sèlman 50 dola. W al pran kòb ou lakay li, di w li pa ka ba w li. Epi l ba moun achte dola a pou li, oubyen vann dola a pou li a 78 goud. Unibank, nou konprann jwèt lan. Men, pèp ayisyen ap pran nòt. Manifestasyon sa a, si Unibank pa tande larezon, m wè sa k pral rive l. E pa paske m rayi yo. Okontrè! Se sove m vle sove yo. Men si yo pa tande larezon, m wè sa k pral rive pèp ayisyen. Nan kad sa a, nou kwè tou, pouvwa a tou, li an danje avèk yon seri de desizyon ke yo pran. Ann pran kesyon dekrè yo y ap pran tout jounen. Men mezanmi, m sonje Louis XIV, wa Louis XIV, ki yo menm, yo te konn pran seri de desizyon lontan. Jodi a, desizyon sa se yon kesyon 7 mwa. M pa kwè bagay sa pral repete nan lòt peyi non. M ta swete dekrè sa yo, yo pran yo lage nan poubèl. Mwen menm, jodi a, moun ki la yo, se pou yo konnen, m vin la m pa vin fè menas. Men m vin anonse ke entènasyonal la, ke pouvwa a, ke laboujwazi, ke moun politik yo, sèl bagay, pa rantre nan jwèt la pou yo gate l. Kite pèp la manifeste jan l vle. Pèp la konprann, li pa pral kriye devan sèkèy lan, men yo pral kriye devan mò a. Yo pral kriye paske yo pran desizyon pou peyi an libere. Se sa fè gen eleksyon Ozetazini. Nou pitit Desalin, nou respekte souverènte, nou pa antre nan afè yon lòt peyi. E nou felisite pèp ameriken an. M pale, m pa felisite Joe Biden non. Nou felisite pèp ameriken an ki deside mete prezidan yo. E nan eleksyon sa a pa t gen enjerans. Digicel pa te bay kiyès ki genyen. Brin pa te di kiyès ki devan. Tout moun te tann rezilta eleksyon Lèzetazini an, paske Etazini gen gwo enstitisyon, yo gen matirite pou yo jere afè yo. Sèl bagay, ou wè nou pa fè enjerans nan afè yo, n ap tann lè yo vin fè enjerans nan afè pa nou, se la n ap tann yo. E sa k fè, li te enpòtan pou n anonse peyi an, pral gen manifestasyon Okay, pral gen manifestasyon Gonayiv, pral gen manifestasyon Jakmèl, e Pòdepè pral gen manifestasyon, Tigwav pral gen manifestasyon, Senmak pral gen manifestasyon, se tout peyi an ki pral mobilize jounen 18 novanm nan, nan kad on pwen final nou bezwen mete kont lamizè, kont pouvwa k ap fè nou abi, kont laboujwazi ki pran nou an otaj. Si manifestasyon sa fèt, laboujwazi pa desann pri manje yo, yo pa desann tou pri yon seri de pwodui tankou tòl,. siman, fè. Ebyen, gon lòt faz nou pral pase avèk mouvman an. E nou menm tou, nou pral pote plent douvan yon seri de bank entènasyonal ki afilye avèk Unibank. E pou yo konnen, Unibank se yon bagay gang l ap met anndan peyi a. Paske nou pa ka aksepte, pèp ayisyen, nou te kòmanse avèk yon soulajman. Unibank retounen monte ògèy yo sou nou ankò, retounen fè tout bagay monte. Nou pran desizyon pou sa. Se nan optik sa a, laprès pale ki te televize, nou te envite nou isi a pou n te pale avèk nou nan kad gwo seri mobilizasyon ki pral fèt apati de 17, 18 novanm k ap vini la yo, pou n al di non! Se twòp atò pou n pote yon pwen final nan sa k ap pase nan doulè pèp ayisyen jodi a. Sèl bagay, nou pa menase moun, nou pa menase sektè, men fò w tande larezon. Si yo pa vle tande larezon, pèp ayisyen an ap fòse yo tande larezon. Vwala poukwa m te prezan ansanm avèk nou, ke m di tou avan nou fini, n ap mande gwo zouzoun Pafwa ki konn ap bay ti kòb pou manifestasyon, manifestasyon sa a pa gen moun k ap bay kòb pou li. Ke tout kote, tout depatman, chak zòn, ranmase lajan antre nou pou nou pran bann pou n al fè manifestasyon an san n pa bezwen patwon pou finanse manifestasyon pou nou. Pou yo pa vin achte nou. Lè moun ap pran wout li, pou yo pa di kanpe. E sa k fè nou menm, nou detèmine pou n ale jiskobou pèp ayisyen. Se nan optik sa a, nou te envite nou maten an. M kontan remèsye entènot yo k ap swiv nou. Nou remèsye dyaspora a. Nou remèsye tout zòn yo, tout lidè yo, tout antite yo ki bay konferans. Ke sa ki pa bay konferans men ki kwè Fò n al bay yon leson 18 novanm nan lwès avèk rès peyi an, 17, 18 nou pral bay yon leson nan nò peyi an. Mèsi laprès pale, ekri e televize. Mèsi anpil. Vwala, se lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles, ki te nan konferans pou laprès.